Tchaw tchaw! Nou konn kiyès li ye deja, se Francès Emerse di Nèg Melon an. Bonjou e bonswa a chak grenn moun ki pral gade videyo sa maten an. M pa vin ret anpil, m ap bay 2 minit sèlman, e paske lè mwen deja rive. E sa m ap di de pwoblèm k ap travèse peyi a, kote ensekirite ap fè ravaj nan peyi a, moun ap mouri, chak jou tande moun tonbe, chak jou moun ap mouri, chak jou tande se yon bagay, se ensekirite. E konsèy m ap pote, sitou pou jenès ayisyèn nan. Mwen swete ou menm ki jèn, pa koute enfliyans yon lòt moun pou al fè yon bagay ke demen pou regrèt vi w. Pa koute, pa wè yon lòt moun ap byen pase, epi ou menm tou pa konn rezon ki fè l ap byen pase a, pou al enfliyanse de byen pase l la, pou al tonbe nan yon bagay ke w pa ta dwe tonbe. Pa gade yon moun ou wè k ap woule yon bèl oto, ke ou pa konn konbyen tan l te fè l ap travay, epi ou menm tou pral chèche yon mwayen ki pi senp pou woule yon bèl oto. Sa m ap konseye ou menm ki jèn, travay avèk sa w fè a, pa gaspiye tout, ekonomize yon bagay. Menm si yon moun te fè yon bagay nan 2 zan, ou menm ou ka fè pa w la nan 10 an, li pa pwoblèm. Se sèlman ke ou panse ou reyalize rèv ou sèlman. Pa enfliyanse w de okenn bagay ou wè ke yon lòt moun ap bay san w pa konn konsekans yo. Travay, ekonomize. Moun nan fè pa l la nan 2 zan, ou menm ou ka fè pa w la nan 10 an, sèlman ou konnen w reyisi. Rèv ou, ou akonpli l. Ou viv avèk fyète, ou viv avèk diyite, ou viv avèk tout respè w, kote pèsòn moun p ap mande, p ap al chèche w, menm jan m wè yon seri de jèn tonbe nan yon seri de bagay, kote y ap al chèche w, kote w p ap dòmi byen, ou toujou ap veye nenpòt sa w tande, ou ta, ou vle kouri. Mwen m swete ou menm ki jèn k ap tande videyo sa, m swete w pataje pou yon lòt jèn ka tande l. E envite zanmi w tou renmen paj la. Se te Francès Emergé Nèg Melon an. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.